Zanmi e telespektatè Maslè TV, gwo bonjou pou nou tout. Jodi a, Koze pa Chita pral prezante nou tanpèt de sab ki te pase sou tout Karayib la, avèk sou Florid tou sa. Epi nou pral eseye pale tou de efè l sou sezon siklòn nan. Pandan se tan, m ap mande nou, tout moun ki pa ko abòne, pou yo ta fè sa, paske sa ka pèmèt ke chak fwa videyo yo mete an kou, nou menm nou te ka rive tande yo. Tanpèt sab la ki te pwopaje sou tout Karayib la avèk Florid la semèn pase, avèk debi mwa jen an, ebyen, li pa sèlman genyen pou efè fè syèl la genyen nwaj, fè syèl la fime. Fò n di ke li te genyen gwo efè tou sou sezon siklòn nan. Paske fenomèn sa a pa sèlman siyifi yon fenomèn ki filme syèl, men se yon fenomèn ki ka twouble, ou di mwens nou pa vle itilize mo twouble, men nou ka di ki kapab retarde sètèn choz nan kouran dè ki konstitye ouragan yo. Semèn pase, divès il nan ak Karibeyen an kòm Jamayik, Pòtoriko, Gwadloup, Matinik, yo menm yo te leve, yo gade ke syèl yo kouvri avèk yon pousyè ki filme syèl yo a. Ebyen, se te kesyon nuage de sab sa a ke nou t ap pale. Imaj satelit montre ke nuage de sab sa a, li te trè etandi. Pa egzanp, li fòme sou tèt Sahara, sou nò zòn konvèjans entètwopikal. Nou vle pale de ekwatè metewolojik la. Fòmasyon sa fèt antre 12 e 15 jen. La Avàn, ki se kapital Kiba, te sou nuaj de sab sa le 25 jen 2020, selon sa AFP presize pa le biyè de Yamil Lague. Se yon fenomèn nòmal ki toujou pase. Men sepandan, ane sa a, jan l konsantre a, jan l konsantre pousyè l yo, monchè, se te yon bagay ekstraòdinè, paske li te plis ke nòmal. Paske dabitid, li pa konn konsa. Sèt fwa si, li te trè pousyerez, epi li te depase nòmal. E pawòl sa m di la, se deklarasyon ke yon metewològ kiben ki se José Rubiera te fè, kote li di Doktè Olga Mayor, ki se pwofesè nan Linivèsite Pòtoriko, e ki se yon kote, Pòtoriko se yon kote ki te frape anpil pa nuaj de sab sa ke n ap pale a. E li estime ke ane sa a, entansite a trè trè fòt e li pli fòt pase tout sa k konn ap pase depi plis pase 50 a 60 an. Sitiyasyon sa a akonpaye de yon tanperati ki patikilyèman elve. Li rive jiska 37,4 degre Celsius. Epi, degre sa yo ke n ap pale a, 37,4 degre Celsius, sitou sou baz Guantanamo. Sa antrene yon degradasyon total de kalite lè ke moun nan rejyon an konn respire. Kalite nebilozite sa a, li ase etandi e li favorize yon efè yon fenomèn ke yo rele sizayman. Sizayman, ki sa l ye? Se yon fenomèn ki chanje fòs avèk oryantasyon van yo. Nou vle pale de oryantasyon ouragan yo, sitou an latitid. Ki sa l fè? Li dezòganize sikilasyon kouran dè yo nan mitan siklòn nan. Konsa, prezans lè ki sèk anndan nyaj de sab la vin yon ti kras anpeche imidite oubyen alimantasyon an imidite ke ouragan an bezwen pou pèmèt ke li pran pwisans, pou l pran fòs, pou l ka pran vitès. An 2018, nyaj de sab sa te pase sou Atlantik ekwatoryal la. Nan peryòd sa li te brize elan tanpèt Elèn nan zòn o laj de Côte Vert konsa. Arive nyaj de sab sa pèmèt ke moun ka di nòmalman sezon siklòn nan li te ti kras manke aktiv. Men, fò n byen si ke sa pa pral anpeche vre ke siklòn yo, yo kontinye aktiv. Sinon ke li ka retade sètèn choz, li ka devye sètèn choz, li ka pètibe l pou yon peryòd, men sa pa pral anpeche ke siklòn yo kontinye pakou yo, oudimwens fè aksyon yo ke yo te t ap toujou fè. Nan ane 2018 sa ki te gen tip de tanpèt de sab sa, pa t anpeche ke ouragan yo nan peryòd la te depase sa ki konn abitye pase deja, sa vle di te ale pi wo ke sa ki nòmal ki konn pase. Plizyè faktè ka met ansanm pou favorize ka sa. Tankou tanperati Atlantik ekwatoryal la ki te dwe favorize aktivite siklòn yo pandan ane ke n ap pale la, sètadi ane 2018 la. Nou pa prale pi lwen, sinon ke n ap di w abòne chèn nan pou w ka kontinye tande nou nan tout swivi ke n ap genyen pou n fè yo nan tout lòt emisyon k ap swiv emisyon sa a. De tout fason, n ap di w bon maten, mèsi paske w t ap tande nou. A la pli pwochèn, n a kontinye. Mèsi, babay.